jodi a se yon gran jou pou pati politik Les Démocrates Engagés pour une Haïti Forte et Inclusive, DEFI. Nou inogire lokal ki syèj pati a, kote militan, militant, patizan, senpatizan, manm kapab vini pou nou reflechi, pou nou travay ansanm, pou nou jwenn pi bon fòmil k ap pèmèt nou leve tout defi pou nou gen yon lòt Ayiti. Lokal sa, jan nou gade l lan, se senbòl kole zepòl la, se senbòl inite, se senbòl konbit la. E nou pwofite remèsye tout manm direktwa pati an ki ansanm ak mwen, tout manm yo ki ansanm ak mwen, ki pran kòb yo, ki mete pou nou achte tout materyèl sa yo nou wè la. Donk se pa yon pati politik ki mare nan pye tab pèsonn, se yon pati politik ki kwè nan fòmil foumi an ki se inite, se kole zepòl ki pou fè n soti nan sa n ye la. Tout jenn k ap gade nou jodi an, k ap tande nou, espas sa a ap ofri nou kote pou n vin fè memwa nou. N ap jwenn moun k ap ankadre nou, gen entènèt ki disponib, gen liv pou nou li. E jan kanmarad Jean Claude te di l, pa gen kenn peyi ki ka devlope san jenès lan, men on jenès ki angaje, on jenès ki edike. Gen anpil nan nou ki pa wè ni anwo ni anba, paske kannkès peyi a pete. Peyi a ap vomi san. Moun ap kouri, moun ap vyole, moun ap kidnape. Men, sitiyasyon sa a, nou sot di l, nan senbòl nou pran nan lokal lan, an 1791, li te pi terib, kote esklav yo t ap konnen de moman ekstrèmeman difisil. Men, yo te mete tèt ansanm pou te kase chenn esklavaj. Jodi a, nou gen pou n mete tèt nou ansanm pou nou kase chenn ensekirite, chenn povrete ak soudevlopman. Toujou sonje, pou nou fini, chak jenerasyon gen defi pa yo pou yo leve. N ap repete, chak jenerasyon gen defi pa yo pou yo leve. Ann repete ansanm avè m. Chak jenerasyon gen defi pa yo pou yo leve. Jenerasyon pa nou an pral goumen pou li mete kanpe yon Ayiti ki djanm, yon Ayiti ki granmoun tèt li, yon Ayiti ki ka bay tout pitit li manje, yon Ayiti ki ka voye tout pitit li lekòl, yon Ayiti ki ka pran swen tout pitit li, yon Ayiti ki ka pwoteje tout pitit li, men yon Ayiti kote pèsonn moun pa sou tèt lalwa. Ann repete sa, yon Ayiti kote pèsonn pa sou tèt lalwa. Yon Ayiti kote enpinite a ap kaba. Yon Ayiti kote enpinite a ap ka kaba. Yon Ayiti kote enpinite a ap ka kaba. Men yon Ayiti kote kòripsyon an ap sispann. Yon Ayiti kote koripsyon an ap sispann taye banda. E nou menm nan Defi, sa k sot di la yo, se sa yo nou pral fè. E n ap mete tout nanm nou, tout fòs nou, tout kè nou. E nou pran zansèt nou yo kòm temwen. Lòt Ayiti a p ap posib san nou.